So nou rive nan lè kounye a pou nou kapab tande le message de la parole de Dieu. And we have entered into the moment to listen to the word of God. Psaume 90, le verset 12. Psalm 90, verse 12. Psaume 90, le verset 12. Psalm 90, verse 12. Li di, Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur avec sagesse. Teach us to live well. Teach us to live wisely and well. Seigneur, mete pawòl ou nan bouch nou nan moman sa. Dear Father Jesus, we ask that you please put words in our mouth at this moment. Pran kontwòl panse nou, lespri nou. Please take control of our mind and our spirit. Ou konn kisa pèp ou bezwen nan moman sa. You know what your people need in this moment. Touche nou o non de Jezi. Please touch us in Jesus' name. Gen anpil pwojè ki fèt. There's a lot of projects that has been made. E nan pwojè sa yo, And in these projects, yo gen anpil ki reyisi dan lavi. There's a lot that succeed in life. E konsa tou, gen anpil ki pa reyisi. And in this way, there are some that do not succeed. Pandan lane 2023, In the year of 2023, gen anpil moun ki reyisi. There's a lot of people that succeeded. Men gen anpil moun tou ki konnen echèk. Yeah, yet there's a lot of people that did not succeed. They failed. Ben, paske pandan jou pase yo, frè Frantz t ap pale de racheter le temps. And in these past couple of days, Brother Frantz was speaking on Paske tan li ekstrèmman enpòtan pou lèt imen. Because time is important for us humans. Paske yo di nou nan yon jounen genyen 365 jou. In one year, we have 365 days. Si ane a se yon ane bisekstil, So if this year li gen 366 jou. It has 365 days. Men kòm le pli souvan, li ra pou nou jwenn 366 jou a. But because it is kind of rare for us to see 366 days, Jeneralman, pwojeksyon yo fèt sou 365 jou. So there's a lot of things that falls under 365 days. Nan 366 jou a, In 366 days, li genyen 8760 è. It has 8760 hours. Li gen 8760 è. It has 8,700 60. 60. 60 hours. Hours. Okay. You need to pay me now. Okay. Ok. Li gen 50, li gen 5 milyon. It has 5,000. Non, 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 non. Li gen 5 million. 525 000, 525,000. Ok, li gen 525 600 minit. E lè w konvèti l an segonn, And when we convert them into seconds, li ba ou it gives us 3 553 000 segonn. 3,500, 3 million five something. Yeah. All right, all right, all right, all right. So, chak moman sa yo, yo enpòtan. And every minute of it is important. Ke l te jou, Whether it's day, ke l te è, whether it's hour, ke l te segonn, whether it's seconds, ke l te minit, whether it's minutes, ke l te ane, whether it's years, ke l te mwa, whether it's months, yo tout li enpòtan they are all important nan lavi lòm nan. in the lives of humans. Men li pral depann de kijan ou itilize l. But it depends on how you use it. Li pral depann de jan ou anplwaye tan w lan. It depends on what you put your time into. Le pli souvan, nou depanse lajan. A lot of times we waste money. E menm nou menm rive depanse lajan nou pa posede. And we spend money that we don't even have. Men a la fen de lane, But towards the end of the year, gen moun ki fè sèten ekonomi. There's a lot of people that does certain economy. Men konsa tou gen moun ane pa ane se dèt sou dèt. While there's others that year after year they have a lot Paske of debt. Tan sa yo, Because during these, yo pa byen itilize yo they don't properly use their money e pou pwofi yo. For their profit. Paske yo achte bagay ke yo pa ta bezwen. Because they tend to spend money on things they don't need. Yo depanse, gen moun ki depanse tankou moun fou. There's people that spend like crazy people. Paske fyète yo se nan depans la. Because their fear is in their money. Yè, frè Franzi, li te gen abitid, lè l antre nan store, se depanse. The other time, Brother Franz was talking about going into the store Men and just kounye a, spending. li reflechi yon lòt fason. But now he reflects on the way he spends. Lè l antre nan market la, l achte egzakteman sa ki itil. When he goes to the market, he buys things he needs, Li itilize sa l bezwen. Things that he's going to use. E tankou ane sa, mwen fè yon lòt refleksyon. Like in this year, I had another reflection. Li p ap, lè m ap gade kostim mwen genyen nan klozèt mwen, When I look at my suits, e menm si m ta fè yon ane, m p ap janm ka fin met tout. I realize even if I go through a year, I'm not going to be able to wear all of them. Kounye a, kòm kado mwen bay tèt mwen, So as gift to myself, ane sa, m p ap achte kostim. I said I'm not going to spend money on suits anymore. Paske gen kèk lajan ou depanse, Because there are some se nan li pou depanse yo. There are some things you spend money Men in. si ou ban mwen, m ap pran. But if you give me, I'm going to take it. Si ou pa dakò pou m mete yo plizyè fwa nan ane a, If you're not okay with me wearing the same suits epi ou over and vini over again, avèk yo, di, pastè, m vle w chanje kostim sa, then give me another suit. Ebyen, m ap byen kontan pou m pran l. And I'll be really happy to take it Si from w dakò, di amèn non. you. And if you agree, say M ap byen amen. kontan pou m pran li. I'll be very happy to Men take gen it. kèk depans ki pa enpòtan. But there are some things we Pa spend egzanp, that nan are not kay la, important. gen de moun k achte bagay nan pou kay. K achte bagay pou kay. There are some people that buy stuff for houses, Nan depo a chaje. But their storage room is full. Nan basement lan chaje. Their basement is full. Yo stoke yo. They put them in storage. Pandan ane a, yo pa janm itilize yo. And during the year, they never use them. Dèzane, dèzane pase, yo pa janm itilize yo. Years pass and they never use them. Sa rele gaspiyaj. This is called waste. Se pou nou byen itilize We tan must yo. properly use our money Menm jan pou nou byen itilize lajan nou. And properly use our time. Menm jan pou nou byen pran swen sante nou. While we properly take care of Pran our swen health. sante nou. Taking care of our health. Si nou konnen bagay la li pa bon pou sante nou, pa pran l. If you know it's not good for your health, don't take it. Gen kèk manje ki bon nan bouch, se vre. There's some food that tastes good, Lè nou mete anpil epis yo nan manje a, li bon, se vre. And we put a lot of seasoning to make it taste Men good. lè l tonbe anndan, li deranje But anndan when it nou. goes inside of our bodies, it Fòk does nou byen damage. pran swen sante nou. We must properly take care of our health. Paske ti tan Bondye ban nou an, li limite. Because the little time God has given us is Li limited. trè kout. It's very short. Gade moun bò kote w la, di ti tan Look at the Bondye ban person nou an, li next to trè you kout. and say, the time God given you is really limited. Ti tan li trè kout. It's very short. Ti tan w wè a, se li ki pa w. The time that you have is the one that God gave you. Yeah, ti tan w ap viv la, The little time that God gave you, ou wè l la, you see it. se li ki enpòtan. That's what's important. Se li ki enpòtan. That's what's important. Gen moun pandan n ap pale la, There's some people while we're k ap speaking fè right heart now attack. that is going through a heart attack. Gen moun pandan n ap pale la, There's some people as we're speaking k ap fè stroke. that has a stroke. Gen moun ki pèdi lapawòl kounye a. There's some people that has lost of Ki p ap words janm right ka now pale that will ankò. never be able to speak again. Se sa k fè ti tan Bondye ba ou a, That's why the little time God has given you, se pou byen you itilize l. must properly use it. Gen moun ti tan Bondye ba yo There's a, some people, the little time God has given them, ti sante Bondye ba the yo little a, health God has given yo them, gaspiye l nan plezi. they waste it in pleasure. Yo gaspiye l nan twa, kat fi. They waste it in women. Medam yo menm, nan konbyen gason. They waste it in men. Epi apre yon sèten tan, And after a while, kò yo pa itil anyen their body ankò. is no longer useful Paske ou gon limit. because there's a limit. Ou gon limit. There's a limit. Ou gon limit. There is a limit. Salmis la, sèvitè a di, There is a person that said, Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. You must enjoy the time of your Men youth. konnen pou tout bagay sa yo, But just know, Bondye ap rele w an jijman. God will call you to Li judgment. ba w kò a, se pou byen itilize l. If God has given you a life, you must Li ba w properly use it. sante a, pa abize l. If He gives you health, do not abuse Li it. ba w lavi a, pa abize If He gives you l. health, do not abuse it. Paske tan li trè Because kout. Life is very short. Alelouya. Hallelujah. Tan li trè kout. God is very Gade moun short. bò kote w la, di l ti Look at tan the trè person kout. next to you and say, "Life is very short." Ti tan trè kout. Life is very short. E sa k fè nan Ephésiens chapitre 5, le verset 17. And that's why in Ephesians Li di, 5, veillez donc verse 17. Avec soin sur votre conduite, non comme des fous, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas sans intelligence, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Di moun ki bò kote w la, se pou aji avèk entèlijans. Look at the person next to you and say, "You must act on intelligence." Se pou aji avèk entèlijans. Act with intelligence. Ane 2024 la, si w t ap aji tankou moun fou, In this year, if you were acting like a pandan fool, 2023, in this year, 2024 la, se pou aji avèk if you were entèlijans. acting like a fool in 2023, do not act like a fool in 2024. Moun ki entèlijan, Act with intelligence. Those who are intelligent, li fè sa k ap bon pou li. They will do what is good for them. Moun ki entèlijan, Those who are intelligent, li pa pran nan presyon. They will not take in peer pressure. Moun ki entèlijan, Those who are intelligent, li pa pran nan manipilasyon. They will not take in manipulation. Moun ki entèlijan, Those who are intelligent, li pa abime kò l. They will not Li pa abuse their body. Épuize kò l. Yeah. Moun ki entèlijan, Those who are intelligent, li wè, li konn sa k ap bon pou li. They know what is good for E them. se sa k fè ane 2024 la, And that's why in this year of se pou 2024, aji avèk you entèlijans. must act with intelligence. Se pou aji avèk You must entèlijans. act with intelligence. Lè w aji avèk When you entèlijans, act with intelligence, ou pa kite moun mennen w. You do not allow people to pressure you or Lè w guide you. aji avèk entèlijans, When you act with ou intelligence, pa pran presyon nan men moun. You don't take pressure from people. Ou obeyi avèk Dye. You obey God. Car la crainte de Dieu Because fear of est le God commencement de la sagesse. Is the beginning Moun ki of entèlijan, those who are se intelligent moun ki gen la crainte de Dieu. Is people who fear God. Paske depi w gen la crainte de Dieu, Because once you fear God, w ap respekte mari w, then you'll respect your w ap husband, respekte madanm ou, you'll respect your wife, w ap renmen moun ki bò kote w, you will like those who w ap are renmen around you, byen pou moun ki bò kote and you w, will like good for those w ap around you. ankouraje moun ki bò kote You w will encourage those around nan you bon sans. in good sense. Sa se moun ki genyen entèli. And these are people that act with intelligence. Mes frères et sœurs, mes chers amis, My brothers and sisters, friends, tan sa Bondye ba ou kounye a, the time that God has given you right now, se yon tan pou kapab fè sa k rele examen de conscience. You must examine your conscience. Nèg biznisman yo, The businessman out there, à la fin de l'année, towards the end of the year, yo pran yon tan pou yo fè envantè. They take time to do inventory. Yo gade kote yo te manke sou biznis yo. They look where they lacked in their business. Yo fè anpil analiz. And they analyze. Epi yo wè kote feblès biznis la ye. To see where the weakness of the business is. Epi yo korije l. And then they correct it. Ebyen, legliz, Well, church, antanke kretyen, as Christians, se tan pou nou fè yon envantè nan lavi nou. It's time for us to reanalyze our life. Si ane ki pase yo, If the years that have passed, nou t ap pèdi tan, we were wasting time, li lè kounye a pou nou reflechi, it is now time for pou nou wè us to, kisa ki fè nou t ap pèdi tan konsa. It is now time for us to reanalyze and see what were we Epi spending our pou nou time on. pran yon detèminasyon avèk lavi nou, pran yon desizyon avèk lavi nou, And for us to make a decision with our life, pou nou mache avèk Bondye. For us to walk with God. Kounye a, se pa tan pou nou ap gaspiye lavi nou ankò. Now is not the time to waste your life. Se pa tan pou n ap jwe ankò, It's not time for games. men se tan pou nou fè la volonté de Dieu. It's time for us to do the will of God. Se tan pou nou tande lè Bondye ap pale avèk It's time nou. for us to listen when God talks to us. Se tan pou nou obeyi. It is the time to obey. Selon 1 Corinthiens chapitre 11, le verset 28, In 1 Corinthians 11, verse li di nou 28, ke chak moun pran konsyans de eta yo. It says that we must examine Paske ourselves. Fransè a di que chacun donc s'éprouve soi-même. It says that is why you should examine Sa vle di yourself. Pran konsyans de eta w. That means you must take conscience of Li pi yourself. Fasil pou nou pale de moun. It's easy for us to talk about others. Li pi fasil pou nou wè jan moun ap viv. It's easy for us to judge others on their life. Pwovèb la di, There's a proverb that says, li pi fasil pou nou wè pay ki nan zye lòt moun nan. It's easy to see things that is in one E person's poutan gwo eyes bout bwa ki nan zye nou an, nou pa while you're wè l. not able to see the crust in your own eyes. Bout bwa k ap pete je nou an, nou pa wè l. The crust that is all over your Men eyes, you're n ap not able to panse see it. Nou wè ti pay ki nan zye lòt la. But you're able to see the crust in another person's eye. Mes frères et sœurs, mes chers amis, Brothers and sisters, my friends, ane 2024 la, this year of 2024, se lè pou nou panse ak nou menm kounye a. It's time for us to think of ourselves. Sispann panse a lòt moun. Stop thinking about others. Sispann wè defo lòt moun. Stop looking at the faults of Men others. se lè pou nou panse a defo pa nou. But now is time to look at our own faults. E pandan fen dane a e menm nan kòmansman ane a, And towards the end of last year and the mwen beginning of this year, genyen de panse m ap fè sou pwòp tèt mwen. I am analyzing myself. M ap fè sa k rele kritik pèsonèl. And I'll be doing personal criticism on myself. M ap fè evalyasyon tèt mwen. I will do a personal evaluation of myself M ap wè kote m tonbe. To see where I fell. Paske antanke lòm, nou chaje avèk feblès. Because with humans, we're full of weakness. Pandan n ap wè lòt la l pa bon, epi le pli souvan nou menm nou pi pa bon. While we're looking at others who are not good, we're worse ourselves. Donk m kòmanse ap reflechi sou lavi m. So now I'm starting to reflect on my life. Mwen di Nesly, ou konnen m ap pale avèk tèt mwen. And as I'm talking to myself, I'm Epi m saying, kòmanse souliye, Sentespri pèmèt mwen souliye tout defo ke m genyen. The Holy Spirit is showing me all the things that I Tout sa Bondye bezwen pou m travay sou yo pandan ane a. Everything God wants me to work on this year. Paske mwen vle devni yon lòt kretyen. Because I want to be a new Christian. Mwen pa vle yon kretyen ki pou fè moun plezi. I don't want to be a Christian that pleases Paske others. lè ou se kretyen k ap fè moun Because plezi, when you are a Christian that pleases others, ou tonbe nan twou. You fall in, W ap fè moun plezi, you get hit with obstacles. Pandan se tan, se pa sa Bondye vle. As you're pleasing others, it's not what God wants for you. Si ou wè m ap tonbe nan twou a, If you see me falling, fò w gen kouraj pou ban m men pou m you kanpe. must help me up. E mwen pa dwe panse se mwen ki pi gwo espirityèl. So I shouldn't be thinking that I'm more spiritual than you. Paske pi gwo pwoblèm nan, nou panse le pli souvan nou deja ap viv nan syèl. So the problem is we think that we're already living in Nou heaven, pa ka fè erè. That we can't make mistakes. Men non, se pa vre ditou. But that's not the case. Nou tout ka fè erè. We all can make mistakes. Men lè Sentespri montre nou erè a, But when the Holy Spirit shows us nou these pa dwe mistakes, reziste l. we must not resist. Nou dwe pa mande padon pou peche nou. But we must ask God for forgiveness. Nou dwe aksepte l. And we must accept it Epi pou nou viv selon jan in Bondye order to mande live pou the nou way viv. God wants us to live. Mes frères et sœurs, mes chers amis, My brothers and sisters, my dear friends, pandan ane sa, during this year, se pou nou mennen yon vi ki fè Bondye plezi. we must live a life that pleases God. Pandan ane sa, During this year, li pa two ta pou nou fè envantè sou lavi nou. It will not be late for us to reanalyze our Pou nou wè lives tout sa ki pa bon nan lavi nou, and see all things that are not good in our e pou lives, nou rejte yo, to drop them, pou nou voye yo jete. To throw them away. Pandan ane 2023, During the year of 2023, pandan ane 2023, during the year of 2023, se pou nou kontinye mande Bondye pou l eklere lavi nou. This year we must ask God to always shine. Pandan nouvèl ane sa, During this year, lenvantè la li ekstrèmman enpòtan. The reanalyzation of yourself is really important. Pandan nouvèl ane sa, During this year, se pou nou vin yon lòt kretyen. We must be a new Christian. Pandan nouvèl ane sa, During this year, se pou lavi nou reflete lavi de Jezikri. Our lives must reflect the life of God. Se pou nou Jesus. Pran konsyans chak jou. We must take conscience every day. Pandan ane sa, During this year, se tan pou nou fè analiz nou. We must Pou nou fè, pou nou analyze analize ourselves. Tèt nou. We must analyze ourselves. Pou non sèlman pou nou fè envantè, So not only pou nou analize tèt nou, we must analyze ourselves. Epi pou nou mennen yon lòt vi. And for us to live a new life. M dakò pou m mennen yon lòt vi. I am okay with living a new M life. dakò pou m gen yon lòt konsepsyon. I want to live a new life. Fòk pitit mwen yo wè chanjman. But through this, my kids must also see this Pandan change. Ane sa, During this year, fòk sè Liliane ka wè gen chanjman. My wife, Sister Liliane, must see Kote this change. Chanjman ap sòti. They must see this change. Pandan ane sa, During this year, fòk legliz ka wè kote chanjman the ap church sòti. must see this change. Si w dakò pou m, si m dakò pou m chanje, If I am willing to change, si w dakò pou chanje, if I am willing to change, n ap gen yon lòt legliz. Then we will have a new church. N ap gen yon lòt legliz. We will have a new church. N ap gen yon lòt pèp. We will have a new N ap vin yon congregation. Lòt kretyen. And we will become a new Christian. N ap vin yon lòt kretyen. We will become a new Christian. Pandan ane 2024 sa, And during this year, fòk nou gen yon lòt esperans. We must have new hope. Yon lòt esperans. New hope. Sa vle di panse pi lwen. That means to think Panse far. Pi lwen. Think far. Panse a Jezi. Think of Jesus. Viv pou Jezi. Live for Jesus. Viv pou Sentespri. Live for the Holy Spirit. Kite l jere lavi nou. And allow him to guide Kite l your life. Mennen lavi nou. Allow him to guide your life. Pou l fè, pou nou fè sa li menm li vle. So we're able to do what he wants us to Kantik la do. di, mennen mwen jan w vle. There's a song that says, "Lead me where you want me to Menm go." lè mwen pa ta vle. Even when I don't want to. Men w ap mennen mwen. But you will lead. But I give you Ou ap fè mwen jan w vle. To make me how you want me to. Pandan ane 2024 sa, frè e sè, During this year, kite Sentespri mennen nou. Allow the Holy Spirit to lead Se you. pou an fe e an flam. Se pou tankou dife. May you be like fire. Se pou Legliz de Dieu Centre d'Adoration an dife. May you be like fire. Se pou Legliz de Dieu Centre d'Adoration an dife. May Church of God Worship Center be Se pou like jèn yo fire. an dife. May the youth be like fire. Be on fire. E gen yon moun ki t ap pale avèk mwen yè. There was someone talking to me Li yesterday. di, Pastè Nesly, They said, "Pastor Nestle, mwen remake jèn Legliz de Dieu Centre d'Adoration yo, yo an fe e an flam. I see that the youth of the church is on fire." Mwen di, lè w bezwen, nenpòt sa w bezwen an, mande l nan lapriyè. And I said, "Whatever you need, ask it in prayer." Paske gen de bagay, se pa nou ki ka fè l, Because there's things we can't do, men se Bondye ki ka but fè l. it is Jesus that who does. Men lè jèn nan oubyen moun legliz la, But when people of the church li de menm kè avèk lidè li, are united with their leaders, li de menm, li renmen lidè li, they love their leader, li panse avèk lidè they li, think of their leader, li priye avèk lidè they li, pray with their leader, li priye pou lidè li. they pray for their leader. Ebyen, jeneralman, moun sa yo, yo prèske, yo sanble avèk lidè yo. Then they start to resemble their leader. Yo sanble avèk lidè yo. They resemble their Si leader. lidè a an fe, an flam, If the leader is on yo fire, menm tou, yo gen tandans an fe, an flam. then they will too be on E se fire. sa k fè m ap priye. Then that's why I'm praying. Toutotan nou rete konekte avèk lidè nou, As long as you can stay connected toutotan with nou your rete leader, konekte avèk as long ministè as you stay nou, connected with the ministry, Bondye ap fè wout avèk nou. God will make a way for you. Bondye ap leve nou. God will lift you up. Bondye ap leve w. God will lift you up. Men si se kritike w ap kritike, But if you're criticizing si se mal w ap pale, and you're speaking bad, ebyen se gade w ap gade pou wè kote benediksyon ap sòti. How would you see Ou where ap wè the benediction benediksyon is sòti coming? lakay lòt moun. You will see other people Men ou rejoicing in their menm, blessings, but you, travay w ap fè, w ap kontinye fè l. Sa w ap fè, w ap kontinye fè l. What you're doing, you will just continue to do it. E sa k fè nou ankouraje e n ap priye pou Legliz de Dieu Centre d'Adoration. That's why we are encouraging and Pou nou still mache in de menm constant kè. prayer so that we're able to Pou nou unite. Mache de menm kè. So we're able to be united. Lè ou sipoze, se sa k fè ou bezwen pou konnen kiyès pastè w ye. That's why you must know who your pastor is. E 2024 sa, se sa n ap priye. And in this year, we ask of Gen de moun ki vin di koze sou pastè ou, There's some people who say stuff on your pastor. Ou sipoze an mezi pou defann li. You must defend your pastor. You know your pastor, right? Gen yon bagay yon moun di, se pa mechanste l di l, ou sipoze defann pastè. If someone says something that is against your pastor, you must Men defend lefèt your ke yon moun pastor. di l, menm si ou te gen 20 tan, ou te gen 30 an ap viv avèk lidè a, lefèt ke se yon bagay ki kont pastè a, ou aplodi l. Ou aplodi l. E lè w fè sa, Bondye ap pran nòt. Amèn. And God is taking Bon, notes. apa legliz la frèt la, m pa tande yon amèn, You non. guys are so cold. I don't hear anybody saying amen. E tout sa Bondye mete sou kè pastè Nesly pou l di, pou l fè l, l ap fè l. And everything God puts in my heart to do, I will do it. Pourvu ke desizyon an nou asire l ke Bondye ladan l. To know that our decision, Jesus, God is in it. Moun mèt di sa yo vle. No matter what people say, Moun k ap pale de those who pastè are Nesly, talking, pi devan, yo pral wè, okontrè, y ap peye pastè Nesly. They will see, there will come a time where they will pay Pastor Nesly. Yo pral peye pastè Nesly. They will pay Pastor Nesly. Moun k ap bakòp, oubyen ki dakò, oubyen ki apiye, se yo k pral wont pita. And they are the same ones that will be frustrated later on. Humiliated. E yo k pral wont. They will be humiliated later Men on. pastè Nesly, moun ki sibi yo, moun pastè Nesly pran de desizyon ki pral yo, yo pral peye pastè Nesly pita. They will pay later on. Paske nou gen yon pèp pou nou mennen nan syèl. Because we have people that we are trying to bring to Nou gen heaven. fanmi pou nou mennen nan We syèl. have families that we are trying to bring to heaven. Nou gen jèn pou nou mennen nan We have syèl. youths that we are trying to Nou bring gen to heaven. òm pou nou mennen nan syèl. We have the men that we are trying to Nou bring gen to bagay, heaven. nou gen fanm pou nou mennen nan syèl. We have ladies that we are trying to E bring sa to k fè tout heaven. desizyon ke nou dwe pran That is why in all our pandan decisions 2024 la, for this year, se de desizyon ke le Sentespri apwouve. They must be decisions that the Holy Se Spirit has approved. desizyon ke Sentespri sele. It must be decisions that the Holy Spirit has approved. E sa k fè, ann nou apiye sa ki byen. We must do what is good. Ann nou apiye sa ki bon. Let's support what is good. Legliz, ann nou mache men dan la men. And let's walk hand in hand. Ann nou sipòte youn lòt. Let's support one another. Pandan 2024 la, During this year, pa itilize feblès yon moun pou do not kraze use the l. weakness of someone else to break them. Paske Labib di, lè lòt la fèb, Because when another is weak, se men ou ba l you must give them a hand pou l kanpe. to help them up. E pou nou respekte moun. And we must respect people. Si se manm pastè Nesly ou ye, ou sipoze respekte If you're a moun. member of my church, you must respect people. Paske pastè Nesly respekte tout moun. Because I respect everybody. Li respekte piti, I respect those who are young. Li respekte gran. I respect those who are Men old. sèl bagay, But one thing, antanke responsab, as depi gen dezòd, pastè Nesly ap met lòd. It is my responsibility to put order wherever there is things that's not good. Men nou dwe respekte youn Chaos. lòt. But we must respect one another. M p ap dakò nan legliz de Dieu Centre d'Adoration I do not approve in this pou church pèsonn moun ap derespekte for moun, anyone to disrespect one another ap manke moun dega. or to humiliate one another. Ou sipoze, paske si Bondye ba w lavi, Because if God has given you life, se favè li fè. It is favor. Kèlkeswa moun nan, No matter who it is, li sipoze pale avèk moun avèk respè. You guys must speak to each other with respect. Isi a pa gen plas pou awogans. We don't have time for arrogance here. 2024 la, fò bagay yo chan. In 2024, Gade we are moun bò kote w la, di fò bagay yo chanje, fò bagay yo chanje. Look at the person next to you and say, the Fò bagay yo chanje, fò bagay yo things must change. Things must change. Fò bagay yo chanje. Things must change. Bagay yo pa ka rete menm jan. They can't stay the same. Non, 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 bagay yo pa ka rete menm jan. They can't stay the same. Paske nou pa konn konbyen tan nou rete, amen. Because we don't know how much time we have left. Tout ti frekansite, tout enteresan n ap fè a, se ti gras Bondye fè. Nou pa konn kilè gras la ap fini. We don't know when the grace of God Nou pa konn kilè Bondye ap rele nou. We don't know when God is gonna call us. Ke w vle l, ke w pa vle l, gon jou, gon jou k ap vini. Nou pa konn kilè jou ap rive. Ebyen, si moun 1 mwa pa ta ale, 2 zan pa ta ale, poukisa m ap frape lestomak m konsa? Why am I Pafwa, pafwa, gen de lè, ou konnen lòm nan, You know humans. Ou konnen lòm nan, gen de lè bagay yo pase nan tèt ou. There's times things come across your mind. W ap gade eksperyans ke w fè. You're looking at the Gen de lè w rete kòmsi se Satan menm ki vin mete l nan fas ou. And sometimes it's like it's Satan himself. W ap gade inivèsite ou pase. You're looking at Lè w ap gade zanmi ou gen, relasyon ou gen. Gen de lè ou santi ou vle. And sometimes you feel You know, se imen, sa pase. Men, ou konnen, lè w wè bagay la pase konsa, ou vle monte, ou oblije di, mon âme, retourne à ton repos. But when you try to find, when you Mon âme, toutan mwen rete m di sa, m di, mon âme, retourne à ton repos. When you find yourself in a place trying to grow prideful, fè respè, tande. Go to God. M di, chè, fè respè, tande. And talk to yourself and say, M sonje lapot Pòl, lè misye ap reflechi sou lavi l, epi misye di tout sa l gen yo, konesans, byen, relasyon, misye di li konsidere sa yo kòm labou. Ou konn pou ki rezon? Paske gen de lè ou panse ou pi konnen pase tout moun. There's times where you think you know it all. Epi moun ki bò kote w la ki rete tou dousman, li pi konnen pase w. And those who are next to you that are real humble, they know way more than you. Lè ou konnen ou odesi de tout moun, When you think you're better than everybody, epi moun ki bò kote w la l gade, li di, bon, sa misye ap di la, se tenten misye ap fè la, se rans misye ap fè la. They see that you're doing nonsense. Se sa fè fòk nou fè atansyon. That's why you must be careful. Gen de lè n ap frape l plen lestomak nou, epi nou pa anyen. Stop beating on your stomach, well, on your chest. Akwa sa bon pou n ap imilye moun? And humiliating people. Akwa sa bon pou nou konnen nou konnen pase tout moun? Stop thinking you know it. Epi pandan nou kontan n ap konnen, nou panse nou konnen pase tout moun nan, epi tout sa n ap di yo se bagay ki pa kanpe sou anyen. Because as we think that we know everything, everything that we're saying doesn't stand on anything. Paske si sipoze konnen gen moun ki bò kote l ki konnen pase l. Gen moun ki rete an silans. There's some people who stay in silence. Ki pa fè eloj de yo. Men poutan ki konnen. But they know. Pandan ane 2024 sa. During the year of 2024, Se pou nou fè, fò nou analize tèt nou. We must analyze ourselves. Se pou nou reflechi sou tèt nou. We must reflect on ourselves. Se pou Lesenyè ban nou sajès. May the Lord gives us. Se pou Legliz de Dieu Centre d'Adoration gen sa. Thank you. May the Lord give us wisdom. Se pou Legliz de Dieu Centre d'Adoration gen sajès. May the Lord give us wisdom. Lè yon moun vini la pou l anvi rete. When someone comes for them to want to stay. Lè yon moun vin la pou moun anvi rete. For when a visitor come, they want to stay. Paske yo di se pa avèk kisa? Se avèk siwo yo atire. Se pa avèk kisa? Because honey attracts bees. Se pa avèk kisa? M pa konnen. Men antouka m konnen se avèk siwo. I know there's Si foumi, foumi, right? Honey attract bees. Se pou chak moun Legliz de Dieu Centre d'Adoration. It's for everybody in this church. Se pou yon siwo. For us to be like syrup. Se pou yon siwo. Frè Alex, se pou yon siwo. For us to be like honey. For us to be like syrup. Sè Claude, se pou yon siwo. Nou chak ki la, hein? Frè Frantz, se pou yon siwo. We must be like syrup. Se pou moun ou ye a li parèt. For who you are to present. Se pou sa Legliz de Dieu Centre d'Adoration 2024 la. Lè yon moun parèt pou l santi l byen. And for when visitors come for them to Lè yon moun parèt pou l santi l konfòtab. When visitors comes for them to feel comfortable. Se pou jèn nou yo, tout moun ki legliz la, konpòte yo kòm des évangélistes. And for our youths to hold themselves as evangelists. Nan travay la, nenpòt kote, pou santi w fyè pou envite yon moun legliz ou. Where you want to invite people into your church. E lè yo parèt legliz la, se pou konpòteman ou genyen nan travay la, nan lekòl la, se pou yo wè se menm konpòteman legliz la. They must see the same attitude in church and at work. Ke Bondye beni w maten an. May God bless you this morning. Ke Bondye fòtifye w maten an. May God bless you this morning. Se pou nou renmen youn lòt. We must love one another. Se pou nou respekte youn lòt. We must respect one another. Se pou nou respekte youn lòt. Se moun nou ye, se imen nou ye, pa vre? We're human. Sa w pa renmen yon moun fè, ou pa fè lòt la. What you don't like people to do to you, don't do it to others. Mwen menm m pa renmen moun pale lèd avè m. I don't like when people talk to me crazy. Non, pa pale lèd avè m. Don't talk to me crazy. Ou konprann? Men, pou pa pale lèd avè m, fò m fè respè tèt mwen. But for you not to speak crazy to me, I must also not speak disrespectful to other people. I must be respectful. Fò m respekte w, e sa wè tout timoun, tout timoun se pastè, pastè, paske m respekte yo. I respect people. M ba yo valè. I give them value. Paske moun ki gen valè Because those who have value bay lòt valè. give others value. Pastè Leslie ap repete l ankò. I will repeat it again. Pitit mwen yo, tande tout sa m ap di nou la. Listen to what I'm saying. Tout pitit mwen yo, tande. All my children, listen. Moun ki gen valè Those who have value bay lòt valè. give others value. Pou conclure, To conclude, nou tout nou dwe respekte we must all youn respect lòt. one another. Ke Bondye beni w May maten. God bless you this morning. Ke Bondye fòtifye w maten. May God fortify you this morning. E avèk sa, n ap vin gen yon gran legliz. And with this, we will have N ap a big gen yon legliz church. ki fòt. We will have a church that N ap is gen yon strong. legliz ki pwisan. A church that is Paske strong. anwo ap kontwole nou. Because heaven Paske is le syèl controlling ap us. kontwole nou. Because heaven is Ke Bondye controlling us. beni w May maten. God bless you this morning.